Men boul ki pral kraze bank jodi a fanatik mwen yo. Bonjou, bonswa fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se mèkredi, mèkredi 14 janvye 2026. E yon lòt fwa ankò, n ap di bonjou, bonswa tout abòne Widson Numéro TV yo. E byenvni nan sou chanèl sa, chanèl pa w la, chanèl boul la, chanèl metòd la, Widson Numéro TV. Jodi an, e nou pote bèl analiz, boul cho, kraze bank avèk bèl konsèy finans, loto, maryaj pou ou sou chanèl sa. Nan videyo sa, w ap jwenn e bèl grenn loto 3, bèl maryaj pou al pran chans ou jodi an. Pa bliye, like, abòne epi pataje videyo a avèk zanmi ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou fanatik mwen yo. Nou pral gade jodi a kòman sa pral ye pou tiraj mèkredi 14 janvye 2026 la. Anvan nou kòmanse, m ap di e tout fanatik yo, si w te bezwen antre nan VIP nou an, ebyen e kantite kòb pou antre a, ou potko kapab antre, ebyen nou lanse espesyal la pou ou. Ou sonje ke E VIP an, pri l nòmal se 150 dola. E si w Ozetazini, Ayiti se 7000 goud, Repiblik Dominiken se 7000 pèso. Nou konn sa byen. Ebyen, nou ba ou espesyal la, 50 dola Ozetazini, 3000 goud Ayiti, 3000 pèso e Repiblik Dominiken. Pye kout pran devan ata samdi. Si w pa gentan pase samdi pou espesyal VIP an, ou pa bezwen konnen dimanch w ap kapab antre ankò. Ok, se ata samdi. Jodi mèkredi, rete jedi, vandredi, samdi. Sa vle di nan 3 jou la, si w potko pran plan VIP pa w la, degaje w, vin pran l sou YouTube, vin jwi yon mwa espesyal, ok, nou pa gratis, men se kòmsi se gratis, fanatik yo. Ou menm ki Ozetazini, e ki jwe bòlèt, ou bezwen yon kote pou jwe, yon kote serye, yon kote k ap peye w rapid, ebyen zanmi pa m, li pa lòt kote ke La Pwofesi Bòlèt Center. Depi w tande La Pwofesi Bòlèt, ou mèt al jwe bòlèt je fèmen, ok. Depi w tande La Pwofesi, jwe bòlèt ou je fèmen, ou pa bezwen pè, lajan w pa pèdi nan La Pwofesi Bòlèt Center, ok. Yo peye byen, yo peye rapid e yo bay bon sèvis moun sa yo. Ebyen, si w itilize Zelle oubyen Cash App, w ap ka jwe bòlèt je fèmen nan men yo. W ap touche pa Cash App, w ap peye pa Zelle, w ap touche pa Zelle. W ap peye pa Cash App, w ap touche pa Cash App. Nimewo yo se 848 355 20 19. Sa se nimewo La Pwofesi. 848 355 20 19. Kontakte pou kapab jwe bòlèt ou nan La Pwofesi Bòlèt Center. Ann ale. Nou gen prezantasyon boul cho nou ki prezante konsa jodi an avèk yon ti 16 premye boul. Bon, n ap di boul cho. Nou gen 16 ki parèt kòm premye boul pou tiraj jodi an la. 16 son boul ki vrèman pwisan, ok? E 16 repete nenpòt 2 ou 3 fwa nan kalkil mwen, yeah, 2 ou 3 fwa. E 16 la vrèman bèl, m pap ba nou manti. Ok? E ou mèt mete l nan fich ou kòm premye boul kraze bank. Li vrèman sovaj. Bon, nou pral gade jodi an. A se 16 depi yè n ap jwe l, e li pa moute. E yè ankò fanatik yo, e bòlèt sa fè yon jwèt ansanm avèk nou yè, yè swa. Monchè, jwèt la te lèd, m pa t fin renmen l, poukisa? E nou ka konprann, nou gen, yo fin ba nou 934 nan Florida, e nou te deja gen 17. M tèlman di moun ki te nan live la ki t ap pran rezilta ansanm avè m yo al lage 17 nan fich yo. 17 te sipoze tonbe, nou jwe 0 17, nèg yo ba nou, nèg yo ba nou 0 18 wi. Wè mechan. E sa k fè, tout moun k ap jwe bòlèt ansanm avè m toujou di nou bòlèt pa garanti. M toujou di nou sa, e m di nou boul mwen ba nou yo pa garanti guys. M toujou di nou sa, si yon moun ap pran magouyè sou rezo a, se Widson nimewo al pran, sa se pi gwo manti w ka bay. Paske mwen menm m pa fè pati magouyè yo. M fè sa m ap fè a trè pwòp pou tout moun konprann travay mwen an. Ou konprann? E m toujou di nou, boul mwen bay yo, li pa garanti. Yo pa garanti. Si yon moun ap jwe ti bòlèt ou, si yon moun ap jwe ti bòlèt ou, kote w li lajan w ap jwe a, Pa pran tout kòb ou pou al lage l nan jwèt bòlèt. M toujou di sa. Pa pran tout lajan w pou lage l nan bòlèt. Pa pran manje, pa pran lajan manje timoun yo. Ou konprann? Pa pran lajan manje timoun yo pou ap lage l, pou al lage l nan bòlèt ki p ap yon avantaj pou ou. Si m pa konn di sa, nou mèt demanti m. Paske se yon bagay ke m toujou ap di nou. Eskize m guys, m gen yon bagay m ap ranje la. E ki koz. Ok? Se yon bagay m toujou ap di nou. Jere lajan manje a anvan. Paske nou gen timoun pou n bay manje, nou gen lòt bezwen pou nou jere, nou gen tout bagay pou nou fè. M toujou di nou sa, jere lajan avan n al jwe bòlèt, paske bòlèt pa garanti. Lè w panse yon boul ap tonbe, depi m wè yèswa, nèg sa yo pa ba nou 17. Monchè, nou p ap genyen. Wè bòlèt, bòlèt engra anpil. Antouka, m toujou di nou jwe avèk e se pou youn nan rezon m vin manke jwenn like nan videyo m yo. M vin manke jwenn moun swiv mwen. Ou konn sa k fè sa? M ap pale verite. E mwen menm, pito m pale verite a m mete nou nan bon chemen an. Lè n al yon lòt kote, lè nou jwenn yon lòt magouyè k voye nou lage tout kòb nou nan yon boul epi boul la pa soti, n a di, a, sa DG Widson t ap di a s on bon bagay. Ou konprann? Si m ap mete w nan bon chemen an zanmi m, e pa videyo a pou w pa gade ankò. E boul mwen toujou soti. Pandan boul mwen ap soti, m ka ret la m vini m di w konsa, e boul mwen garanti 100 pou 100 malatchong. M fè w al lage tout ti kòb. Sa w tande a ou gen, ou leve avèk 100 dola, kote ou te ka leve ou fè manje pou timoun manje, ou manje avèk fanmi w, epi w pran l w al jwe bòlèt, èske w konnen w ka manje plis talè, ou ka gen plis lajan? Epi boum, boul la pa pase pre tiraj. M fè w mal. M fè w mal. M ka pa rann kont si m fè w mal, men m fè w mal. Ou konprann? Se yon mal ke m pwomèt la. Bon, antouka, vo mye, se yon chans n ap pran. Mwen menm, se chans m ap pran, m pataje chans mwen ansanm avèk nou. Men m pa bay pyès boul garanti. Ok? Verite a m mete l kote li a. Nou vle kwè m, kwè m. Nou vle pa swiv mwen ankò, pa swiv mwen. Mwen menm m byen di sa m di an. Bòlèt se garanti. M pa di pèsonn pa pran chans yo. Wi m ba w boul la, se pou w al pran chans ou. Men m pa vle w al touye tèt ou. Ann avanse. E nimewo VIP an, si w ap rantre, e nou bay 2 boul sou li, 2 loto. Nou gon espesyal ata samdi. 50 dola Ozetazini, 3000 goud Ayiti, 3000 pèso Sendomeng. W ap kontakte m rapid. Dezyèm boul nou se 0770 e ki sipoze tonbe jodi an. E si gen bòlèt, si nèg yo ap bay bòlèt, nou pral pran chans avè l. Mwen menm, m ap pran chans mwen avè l konsa, 07. M ap pran chans mwen pou m wè èske jodi an l ap tonbe. Men, daprè boul ki soti yo, 07 sipoze tonbe. 07 s on boul sipriz li ye. Pa egzanp, nou, kòm yè nou te gen 25, nèg yo pa t bay 25, men 07, 07 s on boul n ap veye ki pa janm vle vini, guys. Abòne avèk chanèl la pou mwen. N ap veye 07 ki pa janm vle vini. Bon, mwen m pa konn sa 07 ap tann ki fè l pa vini. 07 sipoze tonbe, men 07 ap jwe ansanm avèk nou. M pa konn sa k pase l. 07 ap jwe avèk nou. 07 ap jwe avèk nou, m pa konn sa k pase. Antouka, jodi an nou pral pran chans avè l. E fòk nou ta bon. Fòk nou ta bon. Aye. 07 sa m wè l vle fini avèk nou. N ap moute avèk twazyèm boul la. Ann moute avèk 13. Manman penmba sa, yè m wè nou pa pran l nan maten pou dat di jou, jodi a la nou pral gade ankò. Mesye m pa ka konprann boul yo. Nèg yo p ap tire bòlèt. Si yon moun pa met gason nan gason l nan moman la, nou p ap gen nan bòlèt non. Zanmi wo. Gad yè maten nou rate 2 boul la. E pa 2 boul, e pa 2 ti boul non nou rate. Yè maten nou rate yon maryaj. Kote nou gen 19 pa 11, yo bay 09 pa 11. Nou ka konprann? Nou ka konprann fason nèg yo ap jwe la? Hein? Yè swa pou n gen 0 17, nèg yo ba nou 0 18. Monchè, si m pa t konn sa k rele bòlèt, guys. Si m pa t konn sa k rele bòlèt, m t ap regrèt wi. Men malerezman m konn sa k rele bòlèt. E n ap kouri avèk katriyèm boul nou, n ap kenbe 15 51. Kenbe l, kenbe l fò, guys. Yo bay 60 wi, kilè? 60 pa t soti yè, li soti twazyèm lo. E 60 te soti yon premye lo. Sa fè 15 lan sipoze tonbe. 15 sipoze tonbe, m pa konnen. Men 15 ta sipoze bay nan bòlèt la. 15 ta sipoze bay nan bòlèt la fanatik yo. 15 sipoze tonbe nan bòlèt la. Nou pral gade. Pase nou la, fòk nou bon. Fòk nou bon. Fòk nou bon. Nou jwe bòlèt pou nou gen, fòk nou gen. Ay, nou pa ka ret pèdi. Nou pa ka ret pèdi. E nou pral kore, bon, m pa kore 2 boul non. Ban m wè. On sèl boul m pral kore la. 09 sèlman ki ka retounen. Pase li fè 2 ka bèsyèl ka tounen ankò, li ka tonbe yon twazyèm fwa. On bagay nou pa janm konnen. Fasilman, depi yon boul soti 2 kabès, l ap soti 3 fwa. L ap soti twazyèm fwa ankò. E gon bagay nou pa konnen tou. Se yon leson m toujou ap bay tout fanatik mwen. Depi boul la twò cho, plis zen mwen zen sou li. E sa k fè yè, m fè yon ti bagay nan 18, men se pa t boul mwen l te ye. Se plis zen mwen zen m fè. E nou kenbe 5 boul sa yo pou n al jwe jodi a. Nou kenbe yo. Nou pa remake m se sèl DG. M ap bay, m ap vin la m bay 5 boul, m bay 5 boul. M pa nan fin bay 5 boul aprè pou m ap di w. Ou pa wè m vin la m gen boul pè, m lage boul pè. M pa nèg k ap fin ba w boul sa aprè m ap di w boul pè k pwobab pou jodi an, m ap ba w 10 boul pè ankò. Non, m pa konsa. Bay respè. M ap vin la a, w ap wè si m gen boul pè, m tou bay li nan 5 boul m ap bay yo. M pa nan fin bay 5 boul aprè m di w boul pè. Tout boul se boul. Tout boul se boul. M gen tchèk pou m fè boul pè tou. M gen tchèk pou boul pè. M te ka vin la, m travay boul pè. Hein? Jodi a se konbyen? Jodi a se 14. M pa bezwen repete. Men m wè si ap gen boul pè, m wè ki boul pè k ap bay. Men non, se yon chans n ap pran, nou pa ka twò cho. Si kalkil avèk kalkil m travay la la, si l pa ban m boul pè, m pa ka cho dèyè l. An m fè maryaj. E maryaj 100% malatchong. Nou gen 16 pa 07. 16 pa 07, 100% malatchong. Nou gen 16 pa 13. Nou gen 09 15. Nou gen 09 15, nou gen 13 15. Nou gen 13 15, nou gen 07 09. Ay, boul, boul nou ta sipoze bon. Ta sipoze bon. Hein? M ba w 5 maryaj. Ou ka chwazi 2 oubyen 3 w jwe. Li pa obligasyon pou w pran tout sa m ba ou yo. Si w gen lajan w ka pran tout. Se chans m ap pran. Mwen m di w sa, yon sèl kote m bay boul se goul, m di men al jwe nan New York. Sèl nan VIP m. Sèl nan VIP m, m fè sa. M di a men al jwe tèl kote. Sèlman nan VIP m. Ou konprann? Sa vle di, e pou m moutre nou, pou m moutre nou kòman bagay yo ye. Pou m moutre nou bòlèt la se yon chans. Pa pote boure. Ou konprann? Pa pote boure. Pa pote boure, guys. E nou genyen 16 pa 07 pou nou veye. 16 pa 13 pou nou veye, 13 pa 15 pou nou veye. Veye 3 sa yo. Mwen menm se 3 sa yo m chwazi. M chwazi yo ansanm avè w. Pou pik 3, n ap fè 169. 169. Poukisa m fè 169? M gen 16 ki bèl. Sonje m pral fè 916. M tou vire 169. M pa egare. M pa egare, guys. Hein? M ap fè 715, ki vrèman bèl. Men sonje m ka vin la m fè 571. Mwen menm m ap jwe l konsa. M pa gen dwa ba w tout pou jwe. M toujou mete w nan reyalite a. Se 715 m ap fè. Ou konprann? M ap fè 013. M ka vin la m fè 130. Men m ap fè 013. Pase nèg yo vire boul sou mwen anpil. Nèg yo vire boul sou nou anpil. Hein? 916 la move. N ap fè 507. 507 bèl anpil. Ok? Tanpri, jwe ak moderasyon. Tanpri. Jwe bòlèt nou pwòp. Jwe ak tèt pou nou ka genyen. Pa egzanp, e nou genyen, kiyès ankò nou ta pran? M ap fè 813, menm jan m gen 013 la, m ka fè 813. Ki vrèman bèl. Ou konprann? 809, si y ap bay li, y ap bay li konsa. E pi pwisan se 169. Pi pwisan, 916. E 507, 013. Ok, pi pwisan. Bon, pou m fini, e m ba nou ti konsèy. Anvan m ba nou konsèy la, nimewo VIP a pou espesyal la, se 829 838 72 23. VIP Widson nimewo TV. Kontakte pou espesyal. 50 dola Ozetazini, 3000 goud Ayiti, 3000 pèso Sendomeng. Zanmi m, anvan m fini, m ap di w bòlèt se chans. Sa fè konbyen fwa m di l nan videyo a? Bòlèt se yon chans. Ou pa sipoze pran tout lajan w pou al pèdi nan bòlèt. Mete yon bidjè deyò. Si w gen 100, jwe pou 40. Sere rès 60 lan. 20 pou sere, rès 40 lan pou itil bezwen w. Sere l pou kay, sere l pou yon lòt bidjè. Ok? Lè w genyen, rejwe avèk menm manman lajan an. Kèt mesye, m santi m rive twò lwen mesye. Pa nèg yo rayi m sou rezo a non, m met twòp sekrè deyò guys. M ta renmen tout nèg fè menm videyo avè m, menm jan. Bay fanatik yo konsèy la, mete yo nan bon chemen an. Lè w genyen la fami, pa pran tout kòb la pou rejwe ankò. Menm kantite lajan w te jwe a, jwe avè l, sere benefis ou fè a. Si w vle tande m wa tande m. Pa rejwe tout lajan w. Bòlèt se chans. Bòlèt se espwa. Men jwe ak disiplin. Ok? Lè w jwe ak disiplin, se kle siksè w. Se chans ou asire. Antouka, mèsi paske w gade videyo Boul Cho maten 14 janvye 2026 la de kòmansman a la fen. Se te zanmi w, fanmi w, Wedson Nimewo TV. N ap wè nan yon pwochen videyo. E m renmen nou tout, tout fanatik mwen ki t ap swiv mwen, ki te pase moman sa avè m. Mèsi. Bòn chans, jwe ak sajès, jwe ak tèt, yon fason pou w kapab reyisi nan jwèt bòlèt. Bòlèt pa jwe nan kouri. Ok? Bòlèt jwe ak entèlijans epi pasyans. A la pwochèn!